Abòne. An anglè yo di sòs krab. Sòs krab. Sòs woma, sòs krab. Legim. Sòs krab, m pa konnen. Hello fanatik Jonas Anesthesis yo kòman nou ye? Pa bliye abòne avèk chanèl lan. Nou te manke m anpil. Ebyen jodi an nou vin pale w de yon bèl demwazèl ki se Eden Berandoive Miss Univers 2021. Donk m panse se yon plezi pou mwen pou ke mwen fè nou fè konesans avèk bèl demwazèl sa a. Malgre nou nan yon moman difisil la, men nou pa ka fokis sou sa ki move yo sèlman. Lè n gen bèl kreyati moun sa yo, fòk nou kapab fè sosyete a, fè moun ki pa konnen l, fè moun ki pa swiv demwazèl sa, konn kiyès li ye. Nou pral swiv yon senp byografi de Eden Berandoive, Miss Univers 2021. Pa bliye abòne, like e pataje l. Baw, nou pati. Eden Berandoive se yon jèn fi de 24 ans. Mwen fèt, m grandi Aken. Mwen fè etid nan diplomasi e relasyon entènasyonal, mwen fè etid nan kominikasyon tou. Aktyèlman, m ap etidye psikoloji, mwen pran kou anglè e antreprenarya. Ankò, Eden Berandoive se yon moun ki renmen moun, ki renmen mete souri sou lèv moun. M renmen pale avèk moun e pote yon bagay nouvo e pozitif nan lavi moun, paske sa enpòtan pou mwen e sa ban m satisfaksyon anpil. M renmen timoun, m renmen jwe volebòl, m renmen danse. Kabann mwen se vrèman kote m santi m pi byen, m plis kalm. M renmen pran foto, like, you know. M renmen pran foto anpil e m renmen kilti m. Se sa ki kòm pi gwo eritaj m genyen, se sa ki fè m santi m vrèman ayisyen e tout kote m pase, tout kote m jwenn pou m pale de li, pou m fè pwomosyon pou kilti ayisyèn nan, m ap toujou fè l. Paske pou mwen menm se sa ki rann nou otantik antanke yon pèp. Tout sa m sot di yo la a se sous motivasyon ki te pouse m patisipe nan Miss Haïti. Paske Miss Haïti ban m yon platfòm pou m pataje eksperyans mwen, pou m pale de mwen menm e enspire lòt jèn tankou m. Paske an jeneral yo toujou wè Miss yo tankou moun ki sipèfisyèl, ki pa konn okenn move moman nan lavi yo, ki pa sa ditou. Se poutèt sa mwen menm, antanke Miss Univers jodi an, m deside pataje istwa pèsonèl mwen ansanm avèk nou ki tèlman tris ke m fè lontan m ap kache ki te yon moman nwè nan lavi m, men jodi an m ap mete l piblikman konsa li ka enspire youn nan nou. Mwen se yon timoun ki te trè epanwi lè m t ap grandi. M te trè aktiv lekòl mwen sitou, m te nan tout aktivite, danse, m te menm konn antrene granmoun tankou timoun. M te konn chante, m te konn jwe volebòl, m te menm gadyèn yon ekip foutbòl. E kisa m te konn fè? Sa m pa t fè an m pa t konnen l. Paske m te nan tout bagay, se te yon dan devan. Men sitiyasyon an pral chanje lè m fin agrese pa yon pwofesè e tousuit aprè sa vin aji sou sante m. Kisa l te vin fè m? M te vin pa ka respire, mwen te vin enfekte nan poumon. Depi m respire fò, m ka rann san, m te menm ospitalize fè 2 mwa, anpil jou nan oksijèn. E sa te vin fè m m stope tout aktivite m te di nou ki te youn nan pi gwo tristès nan lavi m paske nou konn sa sa vle di yon pasyon, lè w pasyone de yon bagay, jan ou renmen danse, lè w ap danse ou santi w kontan, ou ka renmen jwe foutbòl, ou santi w byen lè w ap jwe foutbòl. Men m te vin konprann lè paran m vin di m ke bon la nou sipoze kanpe non sèlman paske li pa t bon pou sante m, koz m pa t ka menm mache, m pa t ka kouri anpil e se youn nan sitiyasyon ki vin fè Eden Berandoive moun li ye jodi an. Poukisa? Sa vin montre m ke m ka lite avèk anpil bagay. Pa egzanp, lekòl mwen sa te vrèman difisil pou m te fini. Fini lekòl se te yon gwo challenge li te ye pou mwen. Aprè anpil obstak mwen vin fini lekòl mwen, mwen rantre nan inivèsite e m te toujou avèk oksijèn mwen, poukisa? Paske medsen te di m ke m p ap viv lontan. E paran, zanmi, tout pwòch, tout moun te vrèman dezespere, dekouraje paske te vrèman pa t gen espwa. Gade yon timoun ki pa menm ka respire fò, li rann san, gade yon timoun ke k ap mache, ki pa menm, menm ak pwòp kouzin mwen, fanmi mwen pa t ka jwe. On lè m sonje kriz lan te parèt sou mwen, jis paske kouzin mwen t ap fè jwèt avè m, li te ban m yon kou nan do m, just timoun avèk timoun, epi sa te pase konsa. Sa te tèlman grav ke menm lekòl mwen te ye, yon direktè ki te wè byen pou mwen, ki te vrèman wè sante m avan edikasyon, li te di m pou m rete lakay mwen, pou m pran swen e tann lè ke m ka vin lekòl. Men, tout sa yo, se anpil bagay ki fè mwen Eden Berandoif, ki fè mwen fanm detèmine, kourajez mwen ye jodi an. Paske moun ki konnen m konnen ke m se yon tifi ki pa janm bay vag. Wi, m pa janm bay vag. M pa janm bay vag paske m konnen mwen gen yon istwa pou m rakonte. Mwen gen yon piblik pou m enspire. Mwen gen jèn, m pa konn konbyen moun ki sibi menm bagay avè m, m pa konn konbyen moun la kounye a ki kouche lopital ke medsen di ou pa ret dezan, ou pa ret ennan ki nan menm ka mwen te ye an. Men, mwen, bagay sa yo fè m grandi. Tout obstak sa yo fè m grandi, li fè m vin moun mwen ye jodi a, mwen prè pou m ale vè lavan. E se youn nan rezon ki fè mwen kanpe pou m yon vwa, pou m ofri tout moun ki sibi sa yo yon platfòm pou yo pale, pou yo di men sa m sibi. Paske lè w pale, ou degaje tout sa ki mal, ou degaje tout sa ki pa fè w byen, ou degaje tout sa ou sibi ki orib. E m si nou tout ka pa pase menm kote avè m, men nou gen yon moman difisil kanmenm nan lavi nou kote ke nou dezespere, nou pa gen espwa ankò. Malgre tout obstak, jodi an Eden Berandoif retwouve sourir li. Yon jèn fi detèmine, ki se Miss Haiti e m prè pou m ranpli misyon m, ki se al reprezante Ayiti fyèman nan Miss Univers.